oblije dòmi. Se vre? Ebyen antre non, al dòmi. Pa fè dezòd non. Shit. Yo, bon fredi, men. Oh, fredi sa rèd patnè, men. Shit, yè swa papa pral ba w sa k rive m. Pandan m ap benyen lakay la, frè m. Monchè, pandan m ap vide dlo, vide dlo, vide dlo, men m tande bagay ap tonbe atè, se pòf, pòf, pòf. Mwen m panse kèk bagay ki genyen. Lè kwè, lè m kouri, m pote fòm mwen, lè m klere fòm mwen, gade m wè yon pakèt bout glas k ap tonbe atè a frè m. Sa w di m la? Sa w di m la? An e konsa? Bon, m pral ba w yon bagay patnè. Maten an la, m leve a 4 è di maten menn. M ta pral travay. Men, kounya la, sa m fè? M ale m pran yon bonm dlo m met sou fou a patnè menn pou m chofe patnè menn pou m ka al regle yon bagay. Oh! Apre sa, lè m tounen papa. Te kwè lè m dekouvri bonm nan lè m gade m wè l fè nèj. Pral gon lòt bagay ankò. Avan yè, pandan m ap pase. Monchè, ou abize ban m ankò frè m, match la fini la, m pa pral ba w tiye m la frè m.